Bonsoir, bonjou, byenvini nan pou yon lòt videyo sou paj Vin Aprann ak Kim nan. Jodi a, kisa nou pote pou ou? Nou pral aprann ou kòman ke ou ka konfigire router ki lakay ou. Anpil fwa ke anpil moun konn deside fè sa, pou yo chanje password la, men yo pa rive fè sa, yo toujou ap rele founisè la, e teknisyen an lè l vini, li konn touche pou sa, donk ou ka fè sa pou kont ou byen senp. Donk nou pral montre w kòman pou fè sa. Donk pou fè sa, w ap bezwen yon bagay ke yo rele adrès IP, ki se yon nimewo ki idantifye router a. Donk pou aksede avè l, w ap fè HTTP, jan w wè m ap tape l la, 2 pwen, bar 2 fwa. Epi w ap antre nimewo sa, ki trè souvan se yon nimewo pa defo ke fabrikan yo voye router yo. Ou ka itilize l. Si w pa ta, si sa m ap ba ou a pa ta mache, ou ka itilize, ou ka al chèche l nan enfòmasyon ki sou router w la. Ou ka jwenn li ladan l. W ap mete 192.168.0.1. Donk, l ap vini, l ap moute entèfas, l ap moute entèfas router la. Men pou sa mache, fò m di w ke fòk ou deja gen aksè a rezo router la pou ka chanje password la. Donk, kòm nou te deja gen aksè, paske mwen menm m ap fè l avè w la san fil, san koneksyon dirèk a router la, se paske m te deja gen aksè avèk router la. M te konekte sou wifi a deja. Donk, ou pral bezwen yon non itilizatè avèk yon password pou antre sou router la. Trè souvan, li vini avèk yon konfigirasyon pa defo. Pou router pa m nan, se admin, paske m pa t chanje l. Epi password la, se password. Pafwa, li konn non itilizatè a konn user e password la admin oubyen password la password tou. Ou ka chèche l sou entènèt e w ap jwenn li. Se yon seri de enfòmasyon ki vini pa defo. E trè souvan nou pa janm chanje sa lè nou ap itilize yon router, paske nou pa vrèman, pa gen anpil moun ki gen enfòmasyon sa yo. Donk ou menm, m ta konseye w lè ke ou gen yon router, ou gen yon entènèt enstale lakay ou pou ta chanje enfòmasyon sa yo, pou si ou ta ba yon moun aksè oubyen yon moun ta rive jwenn aksè wifi, kòd wifi w la, li ka chanje tout enfòmasyon sa yo sou. Donk nou pati. Nou konekte, m gen aksè avèk konfigirasyon wifi a, donk m te ka tou chanje yo la, wireless setup, m te ka tou chanje tout enfòmasyon yo la, paske entèfas wifi router pa m nan, li tou ban mwen dè ke m antre nan paj dakèy la, men m pral montre w nan konfigirasyon avanse yo, de preferans kote ou ka jwenn li, paske petèt router pa w la pa menm jan a pa m nan. Donk, ou prale nan wireless. W ap fè primary network. Donk, la ou pral jwenn enfòmasyon. Donk, ou ka chanje tout enfòmasyon sa yo. Donk, sou kòman, ki tip de sekirite ke w ap mete. Donk, tout enfòmasyon la. Men sa nou pral aprann la, se de bagay. Se non wifi a genyen an, avèk password ke w ap mete pou li a. Se de enfòmasyon sa, network name, ki se SSID, avèk network key. Donk, nou pral chanje non sa ki la. N ap mete vin aprann ak m. Dorenavan, wifi nou an pral rele vin aprann ak m. E pou password, ou ka mete password ke w vle. Dakò, sa depann de ki tip de konfigirasyon ou bay. Donk, mwen menm m ap chwazi mete, donk, 1, 2, 3, 4, 3, 4, TE, pa egzanp, ki pral password nou an. 1, 2, 3, 4, TE, TE, pa egzanp. Donk, ou ka chwazi mete lòt bagay. Donk, m on ti jan pa kreyatif kounye a. Donk, se sa k fè password sa ke m mete. Epi, nou aplike l. Osito ke ou fè aplike l, ou p ap gen aksè a rezo a ankò. L ap tou tonbe. Donk, w ap oblije al rekonfigire Wi-Fi w lan. Donk, nou pral montre w. Aplike. Osito ke sa aplike, w ap pèdi aksè a rezo a. Nou gentan aplike. Donk, wi, nou pèdi aksè a rezo a, jan m te di w la. Échec de connexion. Epi nou pral chèche nouvo rezo a kounye a. W ap wè, li parèt la. Donk, se Vin Aprann ak Kim. Donk, w ap bezwen konekte avèk password ke nou te mete a. 1 2 3 4 T E T E. 1 2 3 4 T E T E. Nou konekte, ou ka wè m konekte la, donk se tou. Se sa nou te pote pou ou jodi a. Donk de nouvo, w ap ka gen aksè, si w refè menm pwosesis la, w ap ka gen aksè avèk entèfas router la. Mèsi.